Sa depann de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Byenvini sou chanèl Kevin Simple la. Ki videyo m pote pou nou jodi a? Ki se kòman ou ka separe stati WhatsApp ou avèk konvèsasyon WhatsApp ou. Se yon bagay trè fasil m vin montre nou. M ap di nou al abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, pou n pa pèdi okenn videyo m pral lage. Kisa n pral fè? Nou prale sou WhatsApp la. N ap moute sou WhatsApp nou. Lè w fin download WhatsApp la, l ap parèt konsa. Lè WhatsApp la fin parèt konsa, epi w ap peze paramèt WhatsApp la. Epi lè w fin peze li, ou pral peze Delta Theme Store. Epi w ap peze l. Lè w fin peze li, epi w ap desann. Ou prale nan app li. Lè w fin, w ap peze li. Lè w fin peze app li, ou prale nan download. Lè w fin peze download la, epi w ap, men m ap pran tèm sa pou m ka montre nou sa m vle di pa la. M peze tèm sa. Epi, wè. M ap retounen. M ap retounen. Kounye a la, m ap moute sou WhatsApp la pou m ka wè ki sa m vle di a. Kijan WhatsApp la pral parèt byen bèl. Men ni, men ni, men stati a, stati sa yon bò, men stati a, men konvèsasyon, men ni, men tout kontak mwen gen sou WhatsApp mwen yo, men yo tout ap moute, men yo tout la. Si m bezwen wè yo, pa egzanp, m peze sa. Wè li, li parèt byen bèl. Wè, m peze li, wè. Wè jan ap moute, wè, wè jan ap moute. Se yon bagay trè, trè, trè fasil m vin pote pou nou la. Si nou renmen videyo a, m ap di nou abòne a chanèl la pou n pa pèdi okenn videyo m ap lage. Okenn videyo m ap lage. Paske WhatsApp sa vrèman bèl. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a mwen avèk lyen tèm nan nan deskripsyon videyo a. N ap tande vwa sa nan yon lòt videyo ankò. Tchaw!